Haïti, terre de révolution, notre force sera toujours notre union. Le réveil de la conscience est aujourd'hui plus qu'une urgence. Fwontèn fen, zepòl kare, nou pa t konn pran presyon. Kit se fanm, kit se gason, nan ADN nou, vanyan, se sa ki grave. Et ceci jusqu'au sang, depi Bwa Kayiman. Nou se pitit Desalin, Kristòf ak Kapwa. Menm si dèyè bannann nou pa t janm gen bwa, nou pa t janm pè ni blan rasis ni lanmò. Yo kraze mantal nou pou n pa konsyan ke nou fò. Kèlkeswa konsepsyon w, ate ou kwayan, nou tout dakò avè m, eta peyi sa revòltan. Pa vin di m reziye m, se lafen dè tan, pretèks ipokrit, inyoran, ensousyan, ki refize mete men paske l pote biy blan. Mwen, m kwè nan Kris, men m pa nan zafè relijyon. Mesaj lanse pou pwochen w fè sakrifis. Levanjil se alafwa predikt plis aksyon. Konbyen jèn tifi ankò kidnapè dwe manje kwis yo, mete w nan plas sa yo, kadejakè pa pil, nwit kòm jou ap kraze pibis yo. Priye pou yo pa jwenn madanm, tifi oubyen ti sè w la. Men sonje tou, si pa gen zèv, pa gen lafwa. Limyè w la dwe briye nan mitan fènwa sa a. Anonse, denonse, se misyon legliz la. Revòltan. Bagay k ap pase nan ti peyi m nan, revòltan. N ap kontinye founi je gade toujou. Jiska kan? Nou poko janm konprann ke se lè revòlt lan. Nou pap koupe tèt, n ap bezwen yo pou n mete bèt, pou n kenbe tèt ak san konsyans malonèt ki vle sou vi nou rete mèt. N ap jete tout mouvman boule kay. Dayè, se pousyè fatra avèk pay nou genyen kòm pi gwo pousantay. Plis n ap boule, se plis mizè n ap foule, plis avni jenès la fin dekale, rekale. Talan yo pa devwale, redvwale, koz pifò fin ale. Revòlt lan dwe toujou pozitif. Ann pa sèlman pale fè manif. Ant atis ak atis, sispann fè vye klip, vye bif. Ann ekri, ann kreye, chak moun gon fason w ka aktif. Oze, pote, kole, nou gon sèl objektif. Pour le pays, pour la patrie, s on batay kolektif.